Li an Repiblik Dominikèn tou. Li Costa Rica tou. Men pa nan nivo sa kanmenm. Men presizeman, m te tande w echanj Marcel avèk ou toutalè avan nou antre la. E diskou Marcel lan, gen de diskou nan enfliyans amerikèn nan vin. Diskou Marcel la, se diskou ki prèske konplotis la. Sètadi, se Lèzetazini ki fè tout sa ki pa bon la, se Lèzetazini, Lafrans, donk se etranje a. Men Lèzetazini, men se pa Lèzetazini, se pa nan pòch Lèzetazini kòb Petro-Caribe a ale. Se pa nan pòch Lèzetazini, se nan pòch Clinton CIRH la ale. Avèk Ayisyen. Ah wi. Se Ayisyen ki te chèf peyi a ki fè l. Donk, nou menm, si yon moun gen diskou sa a, fò w pa di ke moun ki prezidan, moun ki senatè oubyen ki depite, ki minis, fò w pa di se òm de pay yo ye. Piske yo pa, de tout fason, yo pa t kab fè anyen. Piske ou di ke se Lèzetazini ki fè tout bagay nèt. Donk, mwen menm, mwen kwè, mwen menm, Lèzetazini fè tout sa l fè yo mal, pou le mal du pays, paske moun isit, nèg ki chèf, yo gen yon sèl objektif, se sèlman fè kòb. Depi se kòb ki antre 3 milyon giyimè, pou repete mo nou t ap itilize toutalè a, se egregò ou. Se sa ki gide w, se sa ki ini w, se sèl anbisyon ou genyen, se sèl objektif ou genyen. Ou pa kapab bay pèp ou dignite. Ou pa kapab defann tèt ou. Donk, mwen menm, mwen kwè, jodi a, depi 3 zan, pwochènman 4 an, trè rapidman, n ap pran 4 an, nou nan youn nan mouvman nan istwa peyi nou ki mande nou reprann dignite nou. E fòk, pou reprann dignite w la, se moun ki gen dignite ki bay pèp li dignite. Atansyon wi, lè m di ki bay pèp li dignite a, ki fè pèp li wè ke se yon peyi ke li ye. E ke donk se pa yon moun k ap pran dikte, se pa yon moun ki vin vòlè kòb li, se yon moun ki vin bay peyi a espri pou l genyen an, pou l debou dan listwa, pou l fè sa l gen pou l fè a e pou pèp li. Alò sa se yon konstriksyon k ap ba nou l. Paske kreye tip de sitwayen sa a ki kwè nan devlòpman andojèn, ki kwè ke le salut d'Haïti passe nécessairement par la conjugaison des efforts de tous ses fils, ki kwè ke accéder au pouvoir se yon opòtinite pou l mete l au service des plus faibles, ce citoyen est à construire. Ce citoyen est à construire, men se pa yon bagay ki pi konplike. Donk se pa yon kout zeklè k ap ba nou. Men se pa yon bagay ki pi konplike. Li konplike, senatè. Nou tout nou te aprann li. Li konplike, se yon aboutisyman li ye. Men gon kote yo rele École Normale Supérieure. Se yon aboutisman li ye. Yon kominike pa ka ba ou l. Gougous Demeza te pase 2 zan anvan m. Moman verite. E nou aprann sa. Nou aprann qu'il faut travailler de manière à ce que l'intérêt individuel rejoigne harmonieusement l'intérêt collectif. Gen envite m te bliye. Kèlkeswa sa w ap fè a antanke moun ki au service de l'État, antanke moun ki au service du peuple, fò w toujou gade enterè pa w la, sa ke w ap goumen pou li, pou ou menm satisfè tèt ou a, èske li rankontre enterè kolektif la? Se yon bagay, se pa yon bagay ki pi konplike ke sa. Se osi senp ke sa. E lè moun ap di ke, a, men, èske se pa yon diskou moralizatè? Èske se pa moral n ap fè? Èske sa se politik? Men, la morale n'a jamais été absente des grandes politiques du monde entier. Kisa k fè peyi yo devlope, sinon ke enterè kolektif la, ki se dabò yon refleksyon moral ki fè ke moun ki o pouvwa a rekonèt, oubyen gwoup ki o pouvwa a, li pa kapab jwi de pouvwa a, se yon pouvwa sèvis li ye. Se moral ki fè sa. Osi senp ke sa. Wi. Ok, kanmenm n ap kontinye tou de tab la e anfèt, men konsta a se ke 3 semèn aprè dram nan, sa m rele dram nan se asasina trajik prezidan an lakay li, nou pa rive antann nou kòm sosyete, kòm elit, nou pa rive antann nou pou n fè yon pwopozisyon komin. Ou santi ke toujou genyen yon lit denfliyans. Ou pa nan mesye fout ankò non la. Hein? Ou pa nan mesye fout ankò. Bon, nou t ap fè tou de tab la sou premye kesyon w lan. Aprè wi fout. Èske nou bezwen fout toujou? Mèsi men. Bon, pa gen pwoblèm. Bon, wi. Alò, yon anvwaye espesyal pou Ayiti. Èske o nivo de l'OPL nou kwè ke Ayiti nan konjonkti ke nou ye a, èske nou te gen, èske nou gen bezwen sa efektivman? Alò, Peggy, senatè Dumont un petit peu stope w. Men m wè ke ou t ap travèse sou foot. Donk, e mwen menm m pa t ap gen pwoblèm a travèse a, non. M santi w pa t ap gen pwoblèm. Paske m pa twò enterese di gran choz sou foot. Pwofesè Demizar a tout dit. M ap jis an une minute à propos de foot, puiser un peu nan echanj ki te genyen antre ou menm e Marcel nan premyè pati emisyon an, sur l'affaire Martine. Marcel vini avèk yon tèz kote l panse ke Ameriken yo kapab gen yon plan pou yo ta enpoze nou Martine kòm prezidan. Bon, ou menm ou baleye sa. Et moi, je suis de ton côté. Parce que je pense que c'est donner trop d'importance, ok, à la velléité américaine, à la velléité de l'international de nous imposer tout ce qu'ils veulent. Dakò? Paske an reyalite, e tout sa moun yo ap fè lakay nou, sou nou menm kòm enjerans, epi kòm manifestasyon ejemonik de pouvwa, yo fè l avèk nou. Wi, absoliman. Ok. Donk sa vle di, Si anndan pa bay, deyò pa ka pran. Si nou gen yon kapasite, si nou gen yon minimòm de dignite pou nou louvri je nou, paske nou gen yon pwovèb ki di kabrit toujou gade je mèt kay avan l rantre. Pa egzanp, menm fout ki rantre la. Men ekoute, Ayisyen yo te kapab reoryante, wi, la mission de foot pa rapò a jan yo t ap resevwa li. Donk, mwen, m kwè nan sa anpil. Donk, e si nou genyen kouraj, pa egzanp, pou nou sispann e manifeste reflèks ke tout rechèch de pouvwa se avèk yon blan pou n fè li. Se tankou, pa egzanp, bon, Jovenel Moïse mouri la, pop, m pa t vle fè alizyon an non, men m oblije fè l. On nonm sénateur de la République, bon, ou estime ke ou genyen yon lejitimite pou w ta kapab vin prezidan pwovizwa, epi bon, yon bon maten w ap pale avèk yon jounalis, epi kounye a w ap eksplike l kòman. Alò, w pa t konnen si w t an dirèk. Kòman afè w ap mache, kòman afè w ap mache. Paske ameriken yo avè w. Paske ameriken yo avè ou, ou gen 25 an depi w ap travay avèk ameriken yo, donk sou baz sa, donk, ok, bagay yo ap mache, donk sa vle di ou espere w ap prezidan kanmenm. Men quelle est cette histoire? Donk sa vle di, nan yon eta despri konsa, nan yon mòd de fonksyònman konsa, nan yon mòd operatwa konsa, donk ou pa, ou pa panse, èske w konprann? Ou pa ede pou peyi a li menm, li kontinye egziste dans la dignité e swivan nòmalman chemen ke zansèt nou yo yo te trase pou nou. Mentnan, sou kesyon de le bilan, 3 semèn aprè l'assassinat de Jovenel Moïse. Wi, on ti moman, OPL, paske konsta a, se ke, se tankou m ta di w, chak endividi, chak aktè, chak pati kwè ke li gen solisyon an. E sa n ap, tèm ki rele consensus la, se tankou nou pa ka antann nou pou ke n abouti a yon bagay komen, initè, ki kapab konvenk entènasyonal la tou. Bon, malerezman, nous avons l'international à convaincre, hein. Wi, malerezman. Se vre. Jisteman, pou montre ke sa ki gen la a, sa nou vle konstwi a, ap meyè pa rapò a sa n gen la a. Kisa ki eksplike sa? Alò, mwen byen kontan jan ou relanse kesyon. Mentnan, èske pou rezoud kriz Ayiti a, ke chak Ayisyen ka pote yon pwopozisyon? Nou pa kwè sa. Èske chak pati politik oblije pote yon pwopozisyon? Petèt wi, petèt wi. Chak òganizasyon de la sosyete sivil kapab pote yon pwopozisyon? Non, nou pa kwè sa. E m ap jistifye l. E kòm prèv, nou menm o nivo de l'OPL, bon, tout le monde sait que OPL se yon pati ki gen kapasite, donk pou li akouche ni pwogram, pou li defini vizyon e pou li akouche pwopozisyon nan tout sikonstans. E dans le passé, e a chak moman ke sikonstans yo te mande sa, donk nou te toujou emèt de pwopozisyon. Men aprè l'assassinat de Jovenel Moïse, Nou pa prese kouri ale prepare yon pwopozisyon pou nou vin pote sou tab la. Non. Nou privilejye de preferans yon demach ki te deja la. Paske ou pa kapab genyen depi avan lamò de Jovenel, ou genyen yon ansanm de sitwayen ayisyen ki releve de la sosyete sivil, ok, ki estime ke yo gen yon wol ke yo kapab jwe nan rezolisyon de kriz la. Pèsòn poko te menm panse ke Jovenel ta pral mouri. Ok? Yo kòmanse travay. Yo mache rankontre tout pol politik ki genyen, pati politik, ok? Tout sektè nan vi nasyonal la pou chèche, dizon, dizon yo pou bagay la mache. Li te kòmanse pran kò depi avan menm Jovenel mouri. Donk, lasasina de Jovenel, li vin akselere travay komisyon sa. Donk, nou, o nivo de l'OPL, premye reflèks nou te genyen, lè asasina krapile a rive, donk, se pa ki pozisyon, ki pòs nou ka al okipe nan pouvwa, kòman nou ka al pran pouvwa, men se ki fòmil ki kapab pèmèt nou soti nan kriz la. E depi avan, se la nou te ye. Donk, se sa k fè ke nou aksepte reponn a envitasyon komisyon an ki t ap travay deja à la recherche d'une solution à la crise, nou pote patisipasyon nou e nou e kanpe bò kote tant d'autres ki lejitime travay la. Ok? Paske pa gen okenn rezon pou nou minimize efò ayisyen yo epi pou nou ape valorize tout sa blan ofri nou, menm si l pa bon. Ok? Menm si blan fè yon pwopozisyon, donk ki p ap mennen peyi a nil pa, donk nan tandans anpil moun, se kouri aksepte li, kouri bat bravo pou li, epi sa ayisyen pwopoze a, epi l pa bon. Aparaman, karaktè bisefal egzekitif lan, blan an pa twò enterese avè l pandan la peryòd enterimè, Aparaman l ta vle s on prezidan eli ki ale nan palè nasyonal lè n ka fè eleksyon. Ah sa se l'affaire du blanc. Donk paske nou pa imajine ke pèsonn kapab mande ameriken yo pou yo viv san prezidan. Pou yon moun ta va al mande Fransè yo pa egzanp pou yo viv san prezidan. Men fransè yo se pa timoun k ap jwe nan tè tankou nou yo ye non. Non, se pa timoun k ap jwe nan tè, men fò nou gade sa tou. Egzak, ve ou pa, ve ou pa. Pa egzanp, ekoute, pou, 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 pou refaire le monde, bon, si le monde devait, devait, devait être refait, men kòman ou ta pral refè l si w pa tenu kont de sa ki la deja? Donk, ke l'on veuille ou non, Ayiti gen yon kad nòmatif. Li gen yon kad nòmatif. Paske peyi sa, li, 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 li pa fenk, li pa fenk ape egziste. Egziste. Peyi a egziste lontan deja. Donk, avèk yon tradisyon, e, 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 kote se, an Ayiti, moun ki chèf pou pèp ayisyen an, se prezidan. Tou dabò, se sa l ye. Wi, nan kilti nou. Nan kilti nou. E de fèt osi, Administrasyon ayisyèn nan globalman, li pa ka fonksyone, e gade pou wè, depi tan Jovenel mouri a, e, men, se vre Jovenel pa te bon, men ekoute, tout moun wè, wi, l'absence de Jovenel, le vide, se ke peyi a pa gen prezidan, gon pakèt bagay, menm lè enstitisyon yo, Jovenel li t ap mal dirije, li t ap mal jere, enstitisyon yo pa t ap mache, e men kounye a se pa mache enstitisyon yo p ap mache ankò, se ke enstitisyon yo, yo, yo prèske inegzistan, yo menote, yo inegzistan, paske fonksyon prezidan an, li pèmèt aske levye yon pakèt lòt enstitisyon yo leve. Si w bezwen chanje yon direktè jeneral an Ayiti, ou p ap ka chanje l san prezidan. Alò, selon, yon delege, yon vis delege. Les directeurs généraux sont nommés par arrêté présidentiel, pris en conseil des ministres. Exactement. Pris en conseil des ministres. Oui, mais le conseil des ministres ne peut faire rien d'autre que participer à la nomination. du directeur général. Menm jan pou yon delege, yon vis delege, bon, le système judiciaire, se pa san rezon ou wè jij yo, yo te kouri rele anmwe dènyèman, paske kesyon de pa gen prezidan, depi pa gen prezidan, aparèy jidisyè la, li paralize. Décret portant organisation de l'administration publique très clair, les directeurs généraux sont nommés sur proposition des ministres. Dakò. Le président de la République n'a aucune autorité pour choisir un triste sire ou une triste madame pou l nome l direktè ou direktris jeneral. C'est le ministre qui doit transmettre au président une liste de 3 noms avec CV. Li pa ka voye on non, paske se la hiérarchie, li pa ka di se sa m vle, men l ka di prezidan nan lèt lan, je priorise un tel, un tel. La menm connerie. Men se kanmenm pa arete prezidansyèl pri an konsèy dè minis ke y ap konsakre l. Men arete an pa fèt konsa. De toute façon, c'est le président qui nomme. C'est la même chose que nous voyons Ariel Henry, qui est sur une piste où on le remet à sa place en permanence, mwen m ta renmen minis pou Ariel Henry ta pèmèt li oze demande m pou m voye CV direktè kabinè m. Lwa pòtan òganizasyon administrasyon piblik lan trè klè, les membres de cabinet sont choisis unilatéralement par le ministre de tutelle, le ministre. Natirèlman gen de kritè yo dwe ranpli, paske kou dè kont ka retounen dosye wi. Wi, wi, a wi, a se, a ekoute, ou pa pral pran yon analfabèt pou mete l direktè kabinè. Non men sa ka rive ou vle fè l. Sa ka rive ke w vle fè l. Je peux prendre un ougan pou m met nan kabinè m kòm minis sante. Se pa diplòm k ap fè moun. Sa ka rive ke w vle fè l. Wi. Se sa k fè se sa k fè gen lalwa. Cour supérieure des comptes est le garant. Ok. Donk le premye minis n'a pas intervenir là-dedans. E se la wi nou jwe, paske se dekrè fondamantal pou la gestion de l'Etat. Gen 2 dekrè enpòtan, se le dekrè òganizan la fonksyon piblik, l'administration publique, gen dekrè sou fonksyon piblik. Byen, mèsi. M ta renmen pawòl la sikile, fò w fini rapidman, Siriack, pou pèmèt ke pawòl la sikile. Alò, sa nou t ap jistifye a, se ke se la nécessité de la fonction de président en Haïti. Donk, jiska prezan, nou pa ka pase de li. Il nous faut un président de la République. Wi, absoliman. Sinon, CSPJ an ap rete atè, pratikman. Ebyen, e ansyen depite Site Solèy lan, Almetis Junior Saint-Fleur, avè nou. Je salue mon frère Almetis Junior Saint-Fleur. Mwen anvi kòmanse pa mande l kòman Site Solèy leve maten an. Moman verite. Mwen salye w Peggy, mwen salye tou pwofesè Demeza ki la, e senatè onorab Patrice Dumont, un aîné, e mwen salye, mwen salye donk konviksyon ni. C'est un homme qui a donc une conviction de fer. E mwen salye kanmarad mwen, zanmi m de l'OPL, avèk ki m fè anpil wout, anpil konba tou. Donk se Zantray Boukman ou menm? Wi, mwen menm se manb òganizasyon Zantray Boukman ki est donc une organisation de la société civile engagée. Ok? Men kòman yon nèg fè Zantray Boukman epi pou l abiye konsa? Men lè m ap gade w la, mwen wè se yon oksidantal, yon kapitalis ki devan m ap gade tout modènite, epi m tande zantray Boukman. Men ou konnen tou. Ou konprann? M pa t atann mwen a sa. Men atansyon, atansyon Peggy. Chak jou m vin nan emisyon lan, ou toujou wè, donk, e reprezantativite ayisyèn nan lakay mwen. Paske la m wè se yon oksidantal, yon kapitalis ki devan m la. Bon, ann nou pase sou sa. Zantray Boukman kanmenm. Men sa ki sanse nesesè, se ke Ou konnen, donk, anpil manb òganizasyon an mwen estime ou swiv yo. E m sèten ke ou toujou wè yo nan lari an. Alò se diskou a ki, ok, ann ale. Bon, ok. Ok, se diskou a ki pwòch Zantray Boukman. Ann avanse. Vestimentè yo, etsetera. M ap salye, donk, a ma gauche, mesye Derose ki la e. Senatè Amos André. Amos André, epi. Sekretè jeneral. De Rekonstwi Ayiti. Wi, Rekonstwi Ayiti ki sou tab la, e felisitasyon. M t ap goumen pou mwen branche emisyon an tout o debi, men malerezman, m pa t gen chans, men m te eseye fon ti tande nou anvan menm ke mwen rive la. E lè m tande Senatè Patrice Dumont ki pale la epi kanmarad mwen Dario Cyriaque, m rive konprann ke, e mesye m ap di nou, e fòk nou. Efò de koyerans lan, anpil nan nou, nou souvan fè li. Fòk nou konstate epi eseye idantifye pwoblèm yo nan peyi a. Lè m tande nou mesye, mwen, ma fini pa di ke, onètman, nou s on koloni. Nou s on koloni. Ayiti? Wi, Ayiti s on koloni. Ok. S on koloni. E nou pa bezwen bat lestomak nou. Nou pa sou kont tèt nou. Swit a dènyè bagay ki pase la yo, e se yon konsta, tout swit, dizon, tout swit aprè lanmò Jovenel Moïse, menm si mwen wè bon nonb de konpatriyòt eseye, m ap pale la de yon gwoup moun ki nan sosyete sivil la, wè si Ayisyen ta bay lanmen pou wè imedyatman kòman nou ta eseye rezoud kriz lan, pou se pa Lèzetazini oubyen se pa Lekanada oubyen se pa lè pwisans entènasyonal ki vini la epi ban nou leson pou di men kouman pou nou avanse. M te mande w kòman Site Solèy reveye, m wè. Wi, ok, ok. M wè sa aparamman pa twò enterese w. Non, Site Solèy, elle est à l'image du reste du pays. Ah, ok. Ok, m panse peyi a li gon pwoblèm sistemik, yon pwoblèm deta. Kote anfèt malerezman se sa yo kite pou nou e leta jodi a la se yon ansanm vagabon ki genyen jesyon ni, peyi a pa ta kapab pa nan sa l ye a e Site Solèy nou nan yon difikilte ase kwonik, m sipoze ke se responsabilite yon seri de otorite nan leta ki pèmèt ke Site Solèy li nan nivo l ye la, lè n konnen tout pwoblèm ki genyen, mizè etc. Men leta tou li kwaze bra l e otorite yo ki se de vagabon laplipa. Ki responsab paske yo pran de desizyon drastik pou pèmèt ke tout kominote yo, tout peyi a dan lansanm e zòn defavorize yo kapab, moun yo kapab viv tankou moun. Malerezman pa gen efò sa ki fèt e banditizm nan e jodi a li a plen pye e se pa Site Solèy sèlman men nan tout peyi a. Mentnan m t ap pale de Ayiti ki nan yon posti de kolonizasyon, mwen menm mwen di tèt mwen, Li enkonbe, li enkonbe a ansanm konpatriyòt yo pou yo poze vrè pwoblèm yo, pou yo pran responsabilite yo pou nou sòti la. Mwen menm, klas politik ki la, ke l te aktè yo nan pouvwa la e ansanm moun ki nan lopozisyon yo, dizon, laplipa, m rekonèt gen de moun ki ase patriyòt, ase onèt e nasyonalis. Ki la toujou sou echikie a k ap goumen. Men m panse tout moun sa yo, se sa l ye a laverite, nou se de, se kòmsi nou se yon ansanm dekò, nou se de dekò, yon konpozant, oke, ki ap rann sèvis a blan. Zanmi an sot pale de Lambert nan, n ap eskize m, nan emisyon Karayib FM on maten, pou mwen menm se te yon desepsyon antanke moun k ap fè politik, m tande yon prezidan du Sénat de la République genyen on pwennvi konsa. Se kòmsi le pays est dirigé e nou tout k ap fè politik ki plizoumwen au timon des affaires, nou se de tchoul, nou se de tchoul, n ap eskize m, oke, nou se de moun ki a vos ordres, nou se de moun k ap rann sèvis a lentènasyonal, avèk lenperyalis. Mwen menm, mwen panse, mesye, klas politik la, li ajenou, li ajenou paske. Anfen, dizon, paske yo iresponsab. Si nou menm k ap fè politik, nou pa ka antann nou otou de yon sijè de sosyete, si nou menm k ap fè politik, nou pa kapab antann nou pou nou oryante peyi nou, nou ouvri pòt aske lentènasyonal ki pa janm renmen nou, lentènasyonal nan yon tan, dayè m se òganizasyon Santral Boukman, w ap eskize m si m toujou, si m toujou raple sa, ke m te souflete. E mentnan ki gen misyon pou kontinye fè n trennen. Si nou ouvri pòt avèk yo, y ap sezi okazyon pou fè sa. Dayè malgre. Se sa. Alò, eskize m, te gen alizyon ki te fèt sou senatè Lambert ki te nan mikwo Bob C. Alò, Bob C fenk rele, piske l branche, pou di ke, donk, li menm se. Alò, m konprann se ke Bob C. Dè ke w rele m nan moman ke m nan mikwo, sa w vle di a dwe piblik. Bon, mwen m panse se. Bon, se pa nesesèman oblije enterese a yon kominikasyon prive don pèsonalite piblik ki rele pandan ke l nan mikwo. Donk, menm moman l rele a, Bob se tou mete l an dirèk, paske Bob se se pou kominikasyon prive ki te enterese l. Ok. Men de tout fason, donk, aparaman, Prezidan Lambert M byen di aparaman, pa t konnen. Hein? Bon, de tout fason. Non, antouka, sa m te tande a mwen menm, m wè se ke Prezidan Lambert montre ke l pa t okouran si l pa t an dirèk. Bon, mwen menm, mwen menm, e, Peggy. Men, bon, Peggy, de tout fason, m panse pèp Ayisyen, kominikasyon sa, priz de pawòl sa. Men mwen menm, m dakò, m dakò avèk Bob C, m te ka fè l jan l fè l la. Priz de pawòl sa. Chans pou pèp ayisyen an, li pèmèt ok pèp la konnen, nasyon an konnen ki tip de moun ou konprann ki ap dirije l, ki tip de moun ou konprann ki genyen kontwòl peyi a e ke moun sa yo, yo o sèvis, li klè. Mwen menm, mwen li yon liv, m li l, mwen li l, mwen li l. M te site sa la otrefwa nan mikwo sa. Mwen li. pwofesè Michel Rolph Trouillot, ki ekri yon ouvraj ki rele Les origines de l'État duvalierien, kote misye fè yon pledwari oubyen li mete, li fè yon kritik sou la dictature duvaliérienne, ki se pou li yon diktati totalitè, men sepandan li raple ke le peyi tout antye li kreye sou baz yon diktati ki se yon diktati otoritè. Ok? E pwofesè a di andedan ouvraj li an, pwoblèm sistemik lan, li se yon pwoblèm ki fondamantalman pou nou rezoud paske le pays est dirigé par c'est ce qu'on appelle la société civile et la société politique. Se ansanm moun sa yo ki pran desizyon pou le peyi. E malerezman, ansanm sa, se yon ansanm ki o sèvis de d'une minorité e ki o sèvis de tout fason de la classe économique. E kèlkeswa pòs ou okipe, la classe dominante, kèlkeswa pòs ou okipe, ou minis, ou senatè, ou koube w anba desizyon moun sa yo. N ap ekskize mwen Patrice Dumont ki la, m konnen gen de moun nan peyi a, gen des exceptions. Mwen konprann sa. Mentnan, pwofesè a di nou te gon chans an 1986 pou nou reoryante peyi a. Malerezman, nou kite chans sa file paske nou antre nan yon lojik. Monchè, ann dechouke nèt. Sa k te bon yo, nou rejte yo. Sa k pa t bon yo, nou rejte yo tou. M panse fòk nou sispann rantre nan dilèm sa a. Ok? Rejim Divalye an pa t bon ditou, men gen de bagay m sipoze ke yo te fè ki te bon ke nou te oblije respekte. Bon, malerezman, depi lò, nou rantre nan yon tranzisyon ki pa janm fini. Tout moun ki te fè batay 86 la, prèske yo tout minis deja, yo tout senatè deja, yo okipe de trè grand fonksyon nan peyi a. On dirè ke la jenès jodi an, ki pa konnen listwa, ki pa t konnen malerezman diktati, ki pa t viv li, diktati Divalye a, yo vle bay Divalye rezon jodi an. E m panse fòk gon bagay ki fèt paske diktati sa pote anpil moun ale. Fòk nou pa ba yo rezon. Donk, nou t ap pale de larive de chout, de foot isit an Ayiti. Mwen, m panse se yon emisè an plis. Se yon nouvèl arive an plis. Li nan misyon l. Li nan misyon l. Men, mwen menm, m ap di tèt nou se yon okazyon. M p ap pale de enfekte yo ki okipe echikye politik la. Men se yon okazyon pou yon ansanm moun serye e onèt, oke, di tèt yo nou pa kapab rete ajenou. Peyi an pa kapab rete yon peyi ki okipe. Isit ann Ayiti, se premye fwa mwen li anpil, m chèche konnen anpil. Nou genyen dè anbasadè ki nan peyi a, ki erije yo an yon asosyasyon malfetè. Ki ap fè n lalwa. Se yo k deside kiyès ki pou prezidan, se yo k deside kiyès ki pou minis. E nou menm nou prete le flan a sa. Nou menm nou prete le flan a sa. Se sa. Men malerezman. Nou devon nou prendre en charge dabò. Fò n pran nou an chaj. Se sa. Sa pas pa la. Men pou sela, non, pou sela, fòk gen yon responsabilite trè seryez. Men malerezman. Fòk li fèt nan sakrifis. M pa kwè se modèl opozisyon sa a. Lè m di opozisyon, se m enfekte yo, se yo ki plis preponderan. Ok? M pa kwè tou se kolonn malfektè sa yo nan pouvwa phtk a, nan modèl ajisman yo, ki ap pote solisyon. Patrice Dumont, ou pran nòt, m rekonèt ou se yon moun serye. M ap site mesye Edgar Leblanc, Demeza la li anfas, pwofesè Demeza, ansyen senatè Amos André, pase de prezantasyon. N ap ekskize mwen mesye, mesye yo ki devan nou. Yo menm yo pa des acteurs politiques nécessairement. Fòk nou di non. Peyi a pa kapab kontinye jan l prale. Alò, eskize m, genyen sou liy nan, e Bob se k te vle fè yon ti presizyon. Alò, kite m presize ke efektivman m t ap tande jounal Premye Okazyon, Bob se te anonse an tit ke senatè Lambert te pral entèveni. Donk sa k ta vle di, bon, sa vle di sa l vle di a. Alò, e, Bob se, ou an dirèk nan Moman Verite, bonjou. Bonjou, estimable confrère Peguy Jean. Bonjou avèk Marcel. Marcel, m felisite nou paske se yon duo vrèman ekrazan chak maten. Pepe l'a si bien dit. Depi Pepe fin di li, mwen menm m pa bezwen ap fè jako repèt. Tout moun konnen, la jeunesse estudiantine konnen, chak maten yo gen randevou sou Signal FM. Chak samdi. Chak samdi. Youn nan bagay ke m vle fè nou konnen, pandan m ap salye zanmi m Almétis Junior, èske m ka di ansyen zanmi m? Très souvent entre deux amis, souvent c'est l'un qui soit ami de l'autre. Nou toujou zanmi, zanmi. D'accord, mon frère. Bonjour Pepe, mon frère et mon mentor. Bonjour zanmi OPL lan. Bonjour professeur Demeza. L'autre disait, Il le disait magnifiquement bien. Un intellectuel n'a qu'une chose à défendre, son nom et son image. Mwen vle di l pou tout moun konnen l. Si vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. M p ap kite politisyen isi fè m pase kòm on jounalis ki konn pyeje moun. Mwen gen 25 an nan metye an, m poko janm gen jan de akizasyon sa yo sou do m. M ap di l e m ap redi l ankò, ou wè m te di l deja nan jounal la. Avan jounal lan kòmanse, nou gen les grands titres. Nan gran tit yo, al tande nou anonse Senatè Joseph Lambert ap gen pou l entèvni nan jounal la. Ah bon, ou ede nou. Premyèman. Dezyèmman, jounal lan se yon jounal ki parèt sou videyo gras a Facebook ak YouTube. Tèlman jounal lan chaje nan men nou, nou pa gen tan mwen menm pèsonèlman pou m rele Senatè Lambert pou entèvansyon an. Pandan m ap trete yon dosye estrèmeman enpòtan, Gade nan imaj yo, mwen wè senatè Lambert ki rele m. Se le moman m wè l 8 è, m di woy, mwen bliye. Nan panse pa m, m di m te gen randevou avè l. Mwen bese tèt mwen pou m eskize l, gade nan imaj yo n ap wè sa. Mwen di, senatè w ap entèvni? Mwen m gon kas nan zòrèy mwen, m leve kas la on bò, malgre imaj te sou mwen, paske m te deja anonse l. Zanmi m, m tande senatè a di m wi. Otomatikman l di m wi an, m kanpe sou refleksyon m t ap fè a, m resevwa senatè lan. Dezyèm analiz m bezwen nou fè. Lòt, li di, the media is the message. Kisa senatè Lambert ta gen pou l di m, on jounalis d'expérience de 25 ans en cachette, ke l p ap di avèk piblik la. Kòmsi senatè Lambert ap vin pete m a manti pou m al pote yon pawòl mansonj pou li, pandan ke bon an swa l konnen se pa verite. Kòmsi l pral vin di m li gen rapò a blan an depi 25 an an kachèt, mwen menm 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 m pral pran mikwo pou m ap fè jenerik li k gen bon rapò a blan an bòn pozisyon pou l vin prezidan pwovizwa, pandan ke se yon manti l t ap ban mwen. Ekoute, mesye, mèsi bokou Peguy, mèsi tout ekip la. Au nom de la puissance et de la miséricorde du Père, au nom de la sagesse et l'obéissance du Fils, au nom de la vertu et de la clairvoyance du Saint-Esprit, bon week-end, bonne suite d'émission. Très bon, très bon rituel. Merci, Bob-C. Bravo. Tu as bien fait ton travail. Yeah, c'est ça. Lors de l'interview. Absolument. Donc, apparemment, c'était voulu et par le sénateur pou li te di de bagay, epi sibitman l montre ke l sezi, ke l pa t konnen nan nòt. Alò, se sa, se nouvèl lekti. De tout fason, m sipoze ke Bon, antouka. Bob se ede nou. Wi. E toutalè a m sot di, donk nou an afè a de moun ki ap rann sèvis a lentènasyonal, mentnan kontre peyi yo, kontre pèp ayisyen an. Senatè Lambert, malerezman, ou di sa nan mikwo, men erezman pou tout kominote a, pou tout popilasyon an, yo konnen, yo konnen Mentnan, ak ki moun yo an afè nan peyi a? E sesi, m sipoze ke Natirèlman, se la konjonkti, wi. Ou pa le sèl, donk, ki genyen mòd de konpòteman sa yo, ki genyen, donk, mòd de konviksyon sa yo. Bon, eskize m, mwen di konviksyon, m vle di, donk. Alò, non, se pa menm li pa sèl, se kazi totalite. Nèg k ap fè politik isit. Se sa nou genyen kòm konstant. E accéder au pouvoir, si on n'est pas encore reçu par Washington, si on n'est pas reçu par Washington, Ou pa menm, nèg la pa menm kwè ke l chèf non, si Washington pa resevwa l. Ok? Natirèlman. Donk nèg la ap fè lòbi a Washington pou qu'il soit reçu par Washington. Mwen m ap di w tèt fè mal pran m. Donk sa vle di, sa vle di m panse ke se a, e a, se atravè ledikasyon pou n fòme tip de sitwayen sa a ki kwè ke ki kwè ke l se yon ajan devlòpman. Se li ki aktè pwòp desten l. E ke se mettre au pouvoir, alors accéder au pouvoir, c'est pas une opportunité de s'enrichir, mais c'est une opportunité de se mettre au service des plus faibles. Donk sa vle di si n pa konstwi, si se atravè ledikasyon pou n fòme tip de sitwayen sa. Se pa yon komike k ap ba nou òm deta, nou deside. Non, se yon aboutisman li ye, jisteman. Erezman, chak mwen patisipe nan emisyon sa avèk. Mwen di w se veritab. Gen lè senatè a bezwen 30 segonn. Òganizasyon. Senatè Patrice Dumont bezwen 30 segonn avan n fini a lòt yo. Edikasyon wi, men legzanp tou. Ou a sezi wè de twa minis de kalite, yon prezidan sitou de kalite, yon premye minis de kalite, epi pèp la ap aprann rapidman. Rapidman, epi yo pral gen yon fenomèn. Mimetism lan pa fèt sèlman avèk konpòtman pèvè, de pèvèsyon, non. Mimetism lan fèt tou apati de konpòtman vètye tou. Donk, si ou gen yon gouvènman ki vètye, w ap sezi wè ke moun ap gen konpòtman vètye a. Men se trè senp. Mwen regrèt ke, mwen regrèt ke, mwen regrèt ke. Spesyal, spesyal avèk Zeno.